Kiyès Morisseau Leroy ye? Men kijan Jean Yves Urfié, ki te rann literati kreyòl la gwo sèvis, rasanble travay literè Morisseau yo nan diferan koleksyon nan lane 90 yo, pale sou anfans Morisseau Leroy. Li pito ekri non l konsa, Morisseau Leroy. Lè li te fèt 13 mas 1912, te gen yon zetwal filant ki te travèse syèl ti bouk Grangozye a. Tout moun te di nèg sa a gen pou l jeneral. Meriken debake pandan plis pase 15 an pa t gen jeneral ankò nan peyi a. Yo di ti bonnonm nan fèt tou plim e ank. L aprann monte chwal, l aprann naje, li vwayaje sou chwal, li vwayaje nan bato a vwal. Li lonje tout mòn lakòt sidès la jouk li rive Jakmèl. Li te gen 4 an. Li fè konesans ak tout fanmi Leroy yo. Lè l te gen 5 an, li travèse mòn Lasèl, mòn ki pi wo nan peyi a. Li rive Pòtoprens, li rankontre ak fanmi Morisseau yo. Enben, yo tout vle pran ti pitit la. Manman l di yo sa li te di fanmi Leroy yo, mwen gen plan pa m pou pitit mwen. Apre sa, li tounen Grangozye, li monte nan mòn sou pwopriyete fanmi grann li nan lekòl lavi a menm. Kote ki gen manje lwa, yo mennen l al aprann danse lwa. Yo ba l yon ti mòso tè pou li plante mayi ak pwa. Li keyi kafe, li ranmase kafe rat, li fè seche, li pile, li vann. Li pote dlo sou tèt li, li monte pyebwa jouk li tonbe, li jwe ak tout timoun nan mòn yo. Se konsa yo montre l tire kont, danse nan rara. Lè li desann Grangozye, l ale nan mès katolik, li frekante pè, li fè anfan kè, tout kote ki gen dènye priyè, li la.